Zanmi lakonfyans Toto yo, kouman nou ye? Yè, nou te gen sèlman 56 nan pwobabilite, men nou pa t chwazi l nan boul pou nou kore yo. Ebyen, jodi a nou pral repare erè a. Nou wè boul yè m lage sou chanèl la, mwen di nou boul ki soti plis nan semèn nan. Semèn nan gen 7 jou ki se dimanch, lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi. Yè a, 31 soti, yè te mèkredi. Nan sware yo bay 81. Mwen di nou, m gen dwa lage boul, nou di nou pap jwe yo. Ale sou chanèl la, gade boul ki soti plis pa semèn. N ap fè nenpòt 2 lo. Yè l bay 2 lo. Jiska 3 lo. Se pou nou gade yo. Nou gen boul sa yo nou pote pou nou peze. 54, 35, 80, 70, 05, 12. 35. Jodi a e fèt Sent Sizàn, 35 ap fè lou. Nou gen 54, nou gen 12, 78. 11 egal 78, e kore 34. Kore 34 paske 34 ap fè lou, kore 34. Pou boul pè, nou gen 22, 44, 11, 2, 0. 22, jwe 22 pou anpil lajan ni 44. Jodi a 11, yo ka bay 44. Menm jan nan flip li bay 12, li bay 44 tou. Se 11, 44, 65, 96 ki menm kote, sèl 44 ki poko tonbe. Jwe 44. Loto 3 chif sa yo fè 335. Fèt sen an menm, se 335 loto 3 chif li bay. E se jodi a, toujou gade boul sen yo. Paske pou mwa out la, nou gen maryaj sa yo, 54 12 05 12 35 pa 54 78 pa 12. Toujou gade boul sen yo sou chanèl la. Nou gen dwa leve, jodi a e fèt Sent Sizàn, nou gad ki boul li remèt epi nou di a m pap jwe a la konfyans non, m ap jwe boul sen yo pito oubyen m ap pran boul sen an paske se yon sèl grenn boul li bay, m ap mete la yon grenn boul nan sa la konfyans bay yo, m ap chwazi yon grenn boul. Ou gen dwa pran 35 lan, ou mete la 54. Ou gen dwa mete la 12, ou gen dwa mete la 78 epi ou fè lajan. Nou wè boul mwen lage yè, gade videyo a. Chak jou n ap vin temwanye. Gade l, pataje l, envite lòt moun rejwenn chanèl la. Paske boul sen yo, y ap soti, men boul pa semèn nan, li menm li la pou toutan. Paske chak semèn, semèn sa pral fini, lòt semèn k ap vini an, y ap gen menm non. Sa vle di gade videyo pou nou fè lajan. Jodi 12 out la, ann al fè lajan. Kanta boul nou pote yo la, nou pral fè lajan. Ann fè lajan ansanm.